Mwen vle, m tande moun k ap pale, m vle klè. Mwen di l sa deja. Ann ale, ann ale. Plizyè Èske w nan kasasyon? Mwen pa nan kasasyon. Ke moun pa di m nan kasasyon. Ou menm ou klè sou sa, ou pa nan kasasyon, ou pa an akò avèk pèsòn gwoup sou kasasyon. Ou klè sou sa? Mwen rankont avè l sou sa yè e m pale ak Roday. A se gen plizyè rankont m konnen mwen menm. Si yo ta. Ayayay. Senatè, senatè, e WhatsApp la genlè, ban m rele w dirèk. Ban m eseye pran w dirèk, tanpri. Ok, ban m eseye, ban m eseye. M panse dirèk la pi bon, Vlad. Wi, dirèk la pi bon. M panse dirèk li te ye, wi. Pa bon pou nou. La, senatè a klè, li di nou li pa nan kasasyon. E gen plizyè rankont, gen bagay k ap fèt la. Kisa bagay la ye? E sa k ap dewoule? Guy Philippe, nou retounen avèk ou la. M panse la 5 sur 5 nou ka frape. Ann ale. Wi, mwen di ke mwen menm, m pa konn poukisa moun ap pale anpil, ap site non mouvman pa n nan. Nou menm, nou pa nan kasasyon. E m klè deja, mwen panse ke kasasyon ak sistèm ki la a se menm yo ye. E yè mwen di Roudaye sa pa egzanp. Mwen di l mwen panse ke kasasyon e CPT se menm bagay. Paske m te wè nèg kasasyon yo 18 me ansanm avèk CPT nan Okap. Depi tan tout dezòd sa yo ap fèt. Etazini lè w wè yon dezòd fèt omwen ou konn wè kou siprèm di li pa dakò sa pa konstitisyonèl. Tout dezòd nèg yo fè ak Ayiti la a, kisa kasasyon janm di? Donk kasasyon se sistèm nan li ye. Men èske gon estrikti kasasyon ki apwoche w, ki apwoche w senatè? Èske gon estrikti nan kasasyon ki apwoche w? Èske pa gen de diskisyon an kou? Se ke nou gen bagay ki pale, ou di n gen diskisyon, gen rankont. Pa nan diskisyon ke m fè an kachèt. E se sou antèn pa w la m di l Telfort an premye, ke si, kèlkeswa solisyon yo bay la, depi revolisyon an gen youn nan tèt pouvwa a, revolisyon an ap patisipe. Paske nou menm nou pa p rantre nan yon pouvwa pou djòb. La, senatè, gen deba. Paske enfòmasyon k ap sikile fè kwè ke gwoup Fren an an akò avèk 2 gwoup nan kasasyon, m p ap di tout gwoup yo, e revandikasyon ke w te genyen avan, li sou wout pou yo negosye avèk ou, se pèmèt ke Fren gen premye minis lan nan kad yon pouvwa kasasyon Fren. Pa ba w manti, depi yo ofri premye minis lan m ap pran l. Fren ap pran l, revolisyon ap pran l. Se te pozisyon n dè le debi, men poko gen diskisyon sou sa. Si l fèt, n ap aksepte. Paske la n ap kab enfliyanse desizyon k pral pran sou Ayiti. Tout pwomès nou fè pèp la, tout sa nou di n ap pote pou yo, kisa pou n ta al negosye ankò, ki djòb pou n ta al pran nan men nèg pou nou kab respekte pawòl nou? Pou n ka respekte pawòl nou, fòk youn nan de tèt sa a yo, pou revolisyon an, pou mouvman revolisyon an. La a mwen menm, mwen ba w garanti, m ap pale, m ap negosye. Alò la a, se pa ke w radikal nan pozisyon pa w la, ou pa nan kasasyon ditou. Men ou poze de kondisyon, si kondisyon sa a respekte, pa gen pwoblèm, w ap fè l avèk yo. Mwen di w ke ke w te pran Lavalas, ke w te pran kasasyon, ke w pran yon jij denstriksyon, ke w pran X, Y, m pa konnen an. Depi revolisyon an gen youn nan tèt pouvwa a, m ap negosye avè l. Bon, wi, alò, nou tande sa w di a, e sa n t ap diskite talè a. Paske nou t ap di ke piga lè ke mesye yo apwoche Fren, petèt se yon enèji Fren al chache, se yon enfliyans Fren al chache, men si Fren pa jwenn anyen, men si kounye a w dakò kounye a fò nan tèt pouvwa a, la omwen lidèchip la ap nan men Fren kanmenm. Jisteman, nou pa pral antre nan okenn mouvman pou se moun k ap vin dikte sa k ap fèt avèk la Repiblik. Aprè kisa m pral di pèp la? Kisa m pral di moun? Ke wi, m te pran djòb sa, men malerezman m pa kab fè? Sa vle di m ap vin tankou menm jan avèk tout lòt nèg, pran djòb epi vin plenyen. Djòb nan men yo, y ap touche kòb leta, epi vin plenyen, e pa fòt yo. Non, sa p ap fèt avè n. Nou di nou menm n ap antre nan yon diskisyon, mwayenan ke youn nan de tèt egzekitif la, nou menm nou genyen l. Bon, depi kondisyon respekte, paske menm nèg kasasyon sa yo, yo bezwen Guy Philippe, yo bezwen Fren. Nou sot tande Celiska la, pa gen pwoblèm. E diskou Celiska se diskou prèske tout lòt nèg yo, pwotaje non antant, non akò. M pa kwè non l ap vin twò difisil pou yo ta di w pa gen pwoblèm, pran premye minis lan, n ap separe gouvèneman an. Sèlfò, ban m klè pou tout moun. Nou menm nan mouvman revolisyon nou p ap chache djòb. Si n te vle djòb, nou t ap nan CPT sa a. Si n te vle djòb, nou t ap bay plizyè minis, plizyè direktè jeneral. Tout moun konn sa. Tout moun konnen yo te ofri n e non n te ladan l pou n te negosye ak caricom. Se nou k di non. Paske kondisyon yo pa t reyini pou nou bay pèp la, pou nou ateri avèk pwomès ke nou fè popilasyon ayisyèn nan. Men si kounye a yo bay Fren laprezidans oubyen yo ba l la primati, kèlkeswa sa yo ba l la, l ap gen mwayen, l ap gen fòs, l ap gen pouvwa pou l chanje dòn yo an Ayiti. Bon, m panse fren gen pouvwa pou l ta pran l, e pa menm bay. Si n ap negosye, nou gen, nou pote sou tab la, petèt deba n t ap fè avè l la, ou pote sou tab la, w ap pran. Byen antandi, se pa moun k ap fè m kado. E se fòk se yon, fòk se ta nan yon bagay ki pa gen afè de nèg vin la, wi, le prezidan pwovizwa vin nonmen, non, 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 non. Alò, la, nan fòm yon pouvwa konsa, senatè, w ap dakò, se Leblanc, se l'OEA. E se petèt sa n ap di la toutan. Depi w nan kasasyon, se petèt benediksyon se toujou lentènasyonal. Kijan ou menm ki gen diskou ke w toujou genyen an, ki pa janm chanje, w ap gade entènasyonal nan kad yon dekò konsa? Telfort, al regade emisyon m te gen avè w sou kad sa a, w ap wè sa m te di w. Mwen di w, si tout gwoup ayisyen yo, nou menm an Ayisyen, nou jwenn yon antant pou n sove la Repiblik, nou menm n ap aksepte, n ap patisipe pou nou sove la Repiblik. Men nou p ap janm aksepte okenn dikte. Si n ap aksepte dikte, nou ta di oke, oke, blan mèt bay met nenpòt moun li vle, nou menm nou pral negosye yon ti djòb ak blan. Nou menm nou di men sa nou men ki pozisyon n, men sa nou vle, men ki jan n kanpe. Kounye a si aktè ayisyen yo, ansanm aktè ayisyen yo dakò, yo jwenn yon antant antre yo pou nou fè yon bagay konsa, pou nou sove la Repiblik, nou menm n ap fè l. Nou pa vin la pou nou kanpe, pou nou di se nou k pi bon, se nou sèlman, se no. Nou vin di peyi a an danje, ann wè kòman n kab met tèt nou ansanm pou n sove la Repiblik. Men, pou yo jwenn akò pa nou nou menm nan mouvman revolisyon an, nou mande fòk nou gen youn nan de tèt pouvwa egzekitif la. Paske, yon fwa ke n antre nan yon bagay, fòk ensekirite fini. Ay mwen menm m pa pral nan yon pouvwa epi pou 3 mwa, 100 jou aprè pou gen ensekirite toujou non an Ayiti. M pa pral nan yon pouvwa pou 3 mwa aprè pou m pa wè ki demach n ap fè pou nou fè pwodiksyon nasyonal la vin yon reyalite non, pou nou bay pèp nou manje non. Donk depi w wè m antre nan yon bagay sè ke n ap gen pouvwa pou nou fè chanjman ke nou pwomèt popilasyon an. Senatè, m tande w trè byen. E lè m ap gade, mwen menm, granmoun yo konn di m dòmi ak jan, m leve ak jan, m konn kòman jan mache, kòman jan bouje. E lè m gade karaktè fò ke w genyen, karaktè radikal ke w genyen, kounye a m ap poze tèt mwen kesyon, m di kèt, lè gwoup nan kasasyon fin tande w la, èske yo pa pral di kèt, piga Guy Philippe vin parèt la kòm yon Duvalier vin pran, fin mete l la, vin deside pran tout pouvwa a nan men nou non. Paske lè m ap gade Ayisyen, petèt ke sa m al di w la pou tande byen wi, lè m ap gade Ayisyen, m di jan m wè bagay la prale la, Si Guy Philippe te gen tout ekip li, tout fòs li, pito li te ale pou kont li. Paske Ayisyen, jan moun sa yo, èske vrèman w ka kowabite avèk yo, senatè? Ban m di w, ban m ba w garanti, si mwen menm Guy Philippe, m te komisè polis jodi a, m t ap gentan pran pouvwa a pou m sove larepiblik. Si mwen menm Guy Philippe, m te lan lame kwoupyon ke n gen la a, m te gen yon baz sou mwen, tankou yon kapitèn Traoré, yon jèn kapitèn ki gen yon ekip nèg nan men l, ki ame, ki sove peyi l, mwen menm m t ap gentan fè l. M pa gen mwayen sa yo pou m te kab pa lafòs pou m di pèp la men sa nou vle a, m pran l. Mouvman revolisyon an poko genyen l. Se sa k fè nou bezwen apui popilasyon an, nou bezwen popilasyon an akonpanye n pou l sipleye a mank sa a ke n genyen an. Alò, se di w ap di, antre lè lin, èske n pa dwe konprann, piske gen mank sa a, ou pa yon komisè de polis jodi a, ou pa ka fè l, ou pa yon ofisye de lame jodi a, ou pa ka fè l, donk pa gen wout pa bwa, faut-il bien qu'il y ait une négociation. E negosyasyon an, se revandikasyon, se sa ou gen kòm egzijans yo ke w poze maten an. Vous suivez Non, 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 non. Micro Vérité. Menm lè m pa sa yo, si popilasyon an li menm li kanpe, li akonpanye n, minimòm ke m bezwen pou m jwenn avè l la pou nou avanse, m ap fè l. Pa panse ke pandan m ap pale w jan m pale avè w la la, ke gon jou k pase ke m p ap wè kijan pou m kraze sistèm sa a non. Kote m ap pale avè w la, kote m ye la, se sou sa m ap planifye. Kijan pou m kraze sistèm sa a pou m sove larepiblik. Men si sa a li menm, li kab ede nou ekonomize tan, ekonomize vi, ekonomize yon ekip bagay, nou pre pou n chita pou n pale, mwayenan ke l ap vin bon pou peyi a. M konprann senatè, m p ap di anyen ankò, m konprann. Bon, sa vle di la, bon, m panse, bon, la e tout peyi a k ap tande. E gwoup kasasyon yo menm, yo tande. Donk, pèmèt ke m di sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Senatè, pòt la pa fèmen totalman, wi, ou gen posiblite pou negosye, ou fè dè egzijans. Se vre ke gen de moun k ap poze kesyon ankò, e lentènasyonal dan tou sa, senatè, pou ta fini. M panse ke si peyi a nan tou ke li a, se entènasyonal la k fouye l ladan l an premye. Pa sèlman jodi a non, depi 3 syèk, menm 5 syèk, depi 1503, Y ap foure n nan yon twou. M panse jodi a, semèn sa a, fò yo ta gen sajès pou yo kite ke Ayisyen jwenn yon solisyon a pwòp pwoblèm yo. Donk, entènasyonal la pa gen anyen pou l di ke aksepte desizyon ansanm pèp ayisyen an. Donk, si jodi a tout klas politik la, tout, bon, pa tout, e majorite moun yo, yo jwenn yon antant, yo jwenn yon akò ansanm ki kab sove la Repiblik, pou ki rezon pou entènasyonal la kanpe pou l di non? Mèsi anpil, Senatè Guy Philippe. Vous suivez Micro Vérité.